Hello, hello, bonjou, bonswa tout fanatik Remèd Natirèl yo, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se pou kase vant. Kòman ke ou pral kapab fè ji sa pou kase vant ou? Men mezanmi, avan nou kòmanse ansanm avèk videyo a, nou konnen gen anpil moun, mezanmi, ki renmen manje ta. Vant yo ap monte, mezanmi, pafwa, lè n ap fè jan de remèd sa yo, mezanmi, nou konnen gen manje nou dwe evite manje, ok, se pa tout manje nou kapab manje lè ke n ap fè jan de remèd natirèl sa yo pou nou kase vant nou, ok. Li dizè, onzè diswa, lè sa ou nan marinad, ou nan pate, ou nan diri, ou nan tout bagay grès. Mezanmi, menm si ke w ap bwè ji an, se vre, men imedyatman ou pa evite manje jan de manje grès sa yo, li p ap fè anyen pou ou, fòk ou evite. Ok, fòk ou evite pou ou kapab jwenn rezilta nan remèd natirèl yo. Ok, nou pral kòmanse ansanm avèk videyo a, men avan pa bliye kite yon like, abòne, ok, w ap vrèman ede nou anpil, pataje, pataje, sa ap ede nou anpil, anpil. Ok, so nou pa prale twò lwen ansanm avèk ou, nou kòmanse ansanm avèk videyo. Ou p ap bezwen anpil, anpil bagay pou fè sa, ok. Sa ke w ap bezwen, w ap bezwen sitwon, ok, w ap bezwen konkonm, tout moun, m panse tout moun konn sa, n ap kapab jwenn li. W ap bezwen kawòt, ok. Twazyèm bagay ke w ap bezwen, se kawòt. M panse ke n ap kapab jwenn li, ok. Li pa anpil bagay. Sitwon, jenjanm, kawòt, konkonm. Ok, se 4 bagay. So, m panse n ap kapab jwenn yo byen fasil, yo pa difisil. Nou kapab jwenn yo achte, ok. N ap prepare ji an, nou kapab bwè yon vè chak maten, ok. Yon fwa pa jou, ou sipoze bwè l. So, l ap vrèman ede nou anpil, anpil. Ou kapab fè ji sa, l ap vrèman, vrèman ede w kase vant ou, ok. W ap lave yo, w ap netwaye yo, ok. W ap lave yo byen lave, epi ou rache yo, ou mete nan blendè. Epi apre, ou kapab pran sitwon an, ou vire nan blendè a, ok. Lè ke ou fin prepare tout bagay, ou pran yon bò sitwon, ok. Ou kapab mete yon kiyè ji sitwon, oubyen ou mete yon kiyè edmi ladan li. Ok, so m panse resèt sa, timoun, l ap ede nou anpil, li vrèman, vrèman efikas. M konseye nou fè l. Ok, l ap ede nou anpil. Pataje, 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 like paj lan. Kite yon kòmantè, di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou, so nou p ap gen pwoblèm avèk sa, n ap kapab ede w, ok. Nou p ap gen pwoblèm, n ap ede w. So, se ti videyo sa m te pote pou nou, timoun. So, pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube mwen an, ki se Ken TV 829.